Bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Bonswa, kòman nou ye? Jodi a nou tounen ankò nan kay lan, nou konnen se Zakari Official TV an, nou konnen. Jodi a nou pote pou nou yon ti videyo ki se kòman ou kapab kreye pwòp, kòman ou kapab kreye pwòp bouton s'abonner avèk non chanèl YouTube ou a. M konnen gen anpil nan nou, anpil, anpil, majorite, m mèt di pifò moun ap itilize sa blan fè, ou konprann? Men jodi a m pote paw la pou ou. M kwè ke se li nou pral itilize kounya. Met atansyon avèk sa ke m pral fè an, pou nou kapab arive fè sa ke mwen pral moutre nou fè an. Jodi a m ta renmen pou nou eseye fè sa ansanm avè m. E m kwè ke l ap rete nou byen tou, paske mwen, lè m mete l anba, lè m mete l sou videyo m ap mete sou YouTube lan, m wè li vrèman rete m byen. E efektivman, li moute, moun k ap gade videyo a li gentan wè se non chanèl mwen an, epi li wè se yon bouton abòne, men li wè se non chanèl mwen an k moute avèk tout logo a, nou konprann, e konsa. E jan ke m di w mesye dam, nou konnen. E anvan nou kontinye pi plis, m ap di w pa bliye abòne avèk chanèl la, ou menm ki se nouvo. E ou menm ki te gentan fè sa, n ap di w yon gwo bout respè, n ap di w yon gran mèsi avè w. Kontinye fè travay la pou nou. A chak fwa w fè sa, se yon sipò ke w ban nou. E n ap di se la nou konkli, se la nou met fen, pou nou kapab kontinye avèk videyo a. Ebyen, touswit n ap antre nan KineMaster pou nou kapab kontinye. E m kwè ke se li k pral pèmèt nou fè, se li k pral pèmèt nou fè travay sa ke nou pral fè a. Ok, nou wè li ouvri ban nou. Efektivman l ouvri. Ok, anvan m ale pi lwen, n ap wè, n ap gade la pou nou wè, n ap pran nan ekran la, n ap wè Zakari Official TV, se non chanèl mwen an, nou wè. Se yon bouton s'abonner ke m te gentan genyen, mwen m te gentan fè, m genyen sou li. Ok, sa ke n pral fè kounye a aktyèlman la, nou pral sou, kòm nou pral ouvri yon pwojè, yon nouvo pwojè, pou nou ouvri nouvo pwojè a, sa ke n pral bezwen fè kounye a, nou pral klike nan siy plis lan. Nou wè, nou klike ladan l, egzakteman, nou klike, li ouvri. Konsa, kounye a la, sa ke n pral fè, nou pral pran 16 pa 9 la ki se nouvo, ki se vèsyon YouTube lan. Nou klike l. Ok, li ouvri ban nou la aktyèlman la. Sa ke nou pral fè, nou pral chèche yon fon vè. Nou pran nenpòt. Kounye a la, m pral nan ti flèch anlè a la, m di l ok. Efektivman, li ouvri konsa. Mwen menm, pou m te ka fè l menm lajè avèk ekran, nou wè. Nou wè fon vè la, li gen de bò ki nwa. Nou wè? Bò sa nwa, lòt bò a nwa. Kounye a la, pou n kapab fè l menm lajè, kisa n pral fè la? Mwen menm, ban m pouse, ok, kisa n pral fè? Nou pral klike sou anba la, nan menm fon vè la, nou klike sou li. Efektivman, klike, li ouvri ti fenèt sa ban nou la. Sa ke nou pral fè, nou pral klike nan sin sa la, pou n kapab fè l menm lajè avèk ekran. Kounye a, lè n fin klike l konsa, n ap klike nan de ti ba a. Nou wè? Efektivman, n klike nan de ti ba. Kisa n pral fè? Nou pral pran de dwèt nou, n ap mete sou li, epi n ap avanse. Nou wè? N ap laji. Mwen menm mete de dwèt mwen epi m ap laji. Nou wè? M ap laji. Nou wè? Efektivman, m laji l, sa w wè? La, nou pa wè okenn, nou wè li konplè. La, nou pa wè ni on. Pa egzanp, talè n te wè de bò nwa, epi fon vè la te nan mitan. Kounye a la, nou pa wè l, nou wè l konplè. Kounye a, sa ke n pral fè la, nou pral nan ti flèch la pou n kapab aktive l, nou fè sa. Ok, efektivman, nou fin fè sa, nou aktive l, nou wè. E sa ke m ap fè la, pou n kapab pouse l dèyè tou, nou wè sa m di nou an, n ap klike sou ti flèch la, n ap di avan, nou wè, epi aryè, nou wè, avan, aryè. Mwen menm, m ap klike sou avan, konsa, ok. Sa ke w pral fè kounye a, ou pral chache yon ekran, yon fon vè, yon fon blan, an nou gade sa, yo, e pou n chache fon blan sa, kisa nou pral fè? Nou pral klike nan kapa. Efektivman, nou klike nan kapa, nou pral kote ki di medio. Nou wè li ban nou 5 ikòn, 5 ikòn sa yo ban nou, nou pral klike kote ki di medio, men, make sure se pa nan medio w ap klike, ou pral klike nan medio a, men nan 3, nan ti bagay ke nou wè, ta kòm foto a, imaj ki parèt ta kòm foto a, se ladan n ap klike egzakteman, nou klike sou li, li ouvri ban nou konsa ankò. Kounye a la nou prale kote ki di fondo a, nou klike sou li. Ok, la nou pral chèche ekran nou vle a. Wè, nou pral pran fon blan sa, n ap pran l. Nou wè, jan, efektivman, nou klike, nou wè jan l parèt. Kounye a la, sa ke ou pral fè la egzakteman, ou prale, w ap fè yon ti grandi l, kòm di, w ap fè yon ti grandi l tou piti. Ok, apre sa, w al anlè a, ou aktive l. Kounye a, sa w pral fè aktyèlman la, si m vle m pa, si m vle, sa w pral fè kounye a aktyèlman, ou pral klike sou menm fon blan ankò. Kounye a la, ou pral koupe l. Ou klike sou kòlte a, ki vle di koupe, wè, ou fè yon ti atresi l. Wè. Wè. Kounye a la, ou pral anlè a, yo di aktive, ou aktive l. Kounye a la, pou fè l menm longè avè l, kisa w ap fè ankò? W ap retounen klike sou menm ti bouton anba a, ti fon blan. Kounye a la, w ap met dwèt ou poze sou li, ou fè yon ti alaji l, wè. W ap bale avèk dwèt ou, w ap alaji l, w ap alaji l, wè. E konsa. Bon, mwen menm m wè l twò gwo, m ap retounen al rekoupe l ankò. Si toutfwa ou wè l twò gwo, ou ka retounen koupe l ankò. Ou konprann? Kisa m pral fè la? M pral tounen chèche l ankò. Wè, kote ki di kòlte l la, m fè sa ankò. Kounye a m pral fè yon ti bale tou piti. M ap fè yon ti desann li, m met dwèt mwen, m ap fè yon ti desann li, nou wè. Met dwèt mwen, m fè yon ti desann li. Kounye a kisa m pral fè? M pral di, m pral nan ti V anlè nan ti wonn nan, m aktive l. Kounye a la, efektivman, m aktive l. Sa ke m pral fè, m pral met dwèt mwen sou li ankò, m fè yon klike. Kounye a la, m pral mete l nan plas ke m vle, m pral mete l nan mitan. E m pral fè yon ti avanse l jiskaske li menm longè a, nou wè. Ok, la, m ka kite l la. Kounye a, m fè ok. Ok, kounye a la, kisa w pral fè la? Ou pral chèche, egzanp, nenpòt bagay, ou ka chèche nenpòt imaj ou koupe. Ok, mwen m pral moutre w mwen menm jan m ka fè, m pral moutre w sa ke w pral fè la aktyèlman. Ou pral tounen klike sou kapa. Kounye a, ou pral chèche yon imaj, nenpòt imaj. Mwen, m ap moutre, se yon egzanp m ap moutre nou, mwen menm m ap pran nenpòt imaj. Ou konprann? Paske kòm m gentan di nou, se pou chanèl YouTube nou n ap fè l, nou ka mete logo pa nou an. Mwen menm kòm m te gentan fè youn deja, m met logo pa m nan, nou menm nou ka mete logo sa ke nou vle a, paske mwen menm, se yon egzanp, m ap pran nenpòt imaj m ap moutre nou. Ou konprann? Sa m te ka pran la? M al pran nenpòt imaj, nenpòt imaj, m ap pran. Egzanp, m pran imaj sa a, se nenpòt imaj. Ok. Kounye a la, imaj sa a, m pral mete l nan mitan ki blan an. M pral fè yon ti, m ap fè yon ti avanse l ap tou piti, w ap met dwèt ou sou li, wè. Fè yon ti avanse l, wè. Kounye a la, ou ap avanse l la, pa egzanp. Wè. Kounye a la, nou wè jan l ye, li, wè, nou wè jan l ye, m pral mete, m pral rekoupe l mwen menm. M pa renmen l konsa, m ap rekoupe l. M peze sa ok a. M pral chache fòma ke m ap ba li a. Nou wè, m pran wonn nan. Wè, li vin parèt won. Kounye a la, m ap desann dwèt mwen la konsa, pou m ka fè yon, pou m ka byen koupe l, nou wè. Nou wè, apre sa, m ba li ok. Nou wè jan l parèt kounye a. Kounye a la, m pral pran l, mete l nan mitan an la, nou wè. Kounye a la, nou wè jan l parèt gwo. Kounye a la, m pral fè yon ti atresi l tou piti. M ap met dwèt mwen poze sou li konsa, epi m ap fè yon ti pouse l toujou tou piti, nou wè l. Kounye a la, lè m fini, m pral mete l nan plas li. Nou wè. M ta swete n swiv byen sa ke m ap fè a. Mwen menm, se yon imaj m ap pran, se yon bagay m ap montre nou, se yon egzanp, men kòm m te ka di sa, wi, se yon egzanp m ap montre nou, m jis fè l konsa. Men nou menm, kote nou wè m met foto pa m nan, se logo pa nou an ki pral la, m pa konnen kèlkonk sa ke nou vle mete a. Kounye a lè m fin mete l la, m fè yon ti flèch anlè ankò, m fè ok. Kounye a la, sa ke m pral fè, m pral tounen nan kap a ankò. M pral nan sin kote ki di tèks lan, ki tèks la, ki vle di tèks. Kounye a la, ou pral ekri non chanèl ou a. Egzanp, m ap mete Zacharie Web. Zacharie Official TV. TV, TV, epi m fè ok. Efektivman, m fè ok, nou wè li parèt nan mitan nòmalman. Kounye a la, nou wè la, nou pa wè anyen. Kounye a, pou nou ba l koulè, kisa nou pral fè la aktyèlman pou nou ba l koulè a? Nou prale anlè a la, kote w wè sin sa ki bò sizo an. Nou fè sa la, epi nou pral chache koulè nou vle ba li a. Mwen, m pral ba li wouj, paske m renmen wouj anpil. Bon. Ok, ok, m ba li wouj la. Ok, nou wè jan l parèt. Li gentan parèt Zacharie Official TV, nou wè. Kounye a la, m pral chanje stil de lèt lan, m jan lèt lan ye a, m pa renmen jan stil de lèt lan, m pral chanje l. Wè, m pral chanje l la. Ban m tounen bak pou n ka wè kote m ale a, pou m chanje l la. Ok. E, jan ke m di nou an, m pral chanje l la. Pou m al chanje, pou m chanje stil de lèt lan, m pral klike la. Kote nou wè A a, m klike sou li. Efektivman, m klike sou li. Kounye a, m ap chwazi youn nan sa yo la. Ou ka chwazi nenpòt. Mwen, m pran youn. M fè ok. Nou wè jan l parèt kounya. Kounya m ap fè yon ti agrandi l avèk dwèt mwen. M met dwèt mwen sou l, m fè yon ti agrandi l, nou wè. Kounya m ap avanse l kote m vle l ye a. Kounya m mete l la a konsa, nou wè. Mete l la konsa. Kounya m pral nan ti ve a, m pral di ok. Nou wè? Kounya la, sa ke ou pral fè aktyèlman la. Sa ke ou pral fè aktyèlman la. Kounya la aktyèlman ou prale, kòman m te ka di sa, anlè a tou, ou ka ekri yon lòt ti bagay ankò, si w vle ou ka mete, m pral montre nou kòman ou ka fè l, ou ka met nenpòt sa w vle. M ap tounen nan Canva ankò, si m vle ekri yon lòt bagay, m klike sou tèks la ankò, m pral ekri abòne avèk chanèl lan, egzanp. Deja m fini la. Kounya nou wè l tounen parèt nan mitan ankò. M pral ba l koulè ankò, m ap tounen al menm kote ankò, bò sizo an, nou wè. Epi m chache nenpòt koulè m ba li a, m ka ba l, m ba l wouj. Nou konnen bouton s'abonner a se toujou wouj e blan. M ba l wouj. Ok. Fè ok. Kounya la, m ap fè yon, kounya m ap fè yon ti agrandi l. Wi. Kounya la, m pral chanje stil de lèt lan. M pa renmen stil de lèt lan. M pral chanje l. M pral ale sou A a, kote nou wè l la. Kounya m ap ba li nenpòt sa ke m vle. M chache youn, m fè ok. Nou wè jan l parèt kounya, li parèt yon ti jan gwo, nou wè. Ok, mwen m ap kite l la, ban m fè yon ti ba li tou piti. Ok, m ap fè yon ti avanse l la. Ok. Nou wè, ok, m ba li ok. Kounya la, sa ke ou pral fè aktyèlman la, ou pral ale chèche bouton s'abonner a kounya la, men ou sipoze telechaje bouton s'abonner a avan. Ou pral telechaje l, ou pral ale sou Canva. Kounya ou pral ale sou media ankò, klike nan mitan kote ou wè sou, ou wè nou wè gen 5 ikòn nan, nou pral ale sou media, n ap klike nan mitan kote ou wè ti sin foto a, tankou foto a, nou klike sou li. Kounya la nou pral chèche yon bouton s'abonner ke nou te deja descarga, telechaje, pardon. Ok, m pral chèche yon bouton s'abonner. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, sa m ka pran la. Yon egzanp pou mwen sa. Ok, m pral fè ok la. Nou wè la, bouton s'abonner a pi long pase, nou wè bouton s'abonner a li pi long pase, kòman m te ka di sa, pase sa ke m sot mete la yo, nou wè, kounya la m pral fè menm yon bagay avèk bouton s'abonner a, m klike dwèt mwen sou premye fon vè ke m te mete a, m ap fè yon ti alonje l avèk dwèt mwen, nou wè, li nan menm longè avèk bouton s'abonner a, nou wè. Ok, kounya m ap tounen ankò. M prale sou sa m te ekri a, Zakay Officiel la, m klike dwèt mwen sou li. Kounya m fè yon ti avanse, m ap met dwèt mwen sou li, m fè yon ti avanse l tou piti, nou wè, m fè l menm longè, m fè ok. Kounya m ap tounen ankò, m prale kote ki di abòne a chanèl la, m ap klike sou li ankò. Nou wè jan l parèt, kounya m ap met dwèt mwen, m fè yon ti avanse l, m fè ok. Kounya m ap tounen ale ankò sou fon blan, m klike sou fon blan, kounya m ap fè yon ti avanse l pou l kapab menm longè. Nou wè, m fè ok. Kounya m prale sou foto a m te mete a, m ap klike sou foto a ankò, m fè yon klik. Kounya m ap met dwèt mwen poze sou li, m fè yon ti ralanti l. Nou wè, m fè yon ti, wè, m fè yon ti laji l, ok. Li aktyèlman la yo menm longè. Kounya, kisa w pral fè la pou w kapab mete bouton s'abonner a la? Ou pral klike sou bouton s'abonner ankò, w klike, klike w klike, w ap fè yon ti avanse l tou piti, ou konprann? M pa bezwen fè pou fon vè la, m ap retire l kounya. Ok, pou n kapab wè sa m ap fè a. Ann al retire fon vè la. Ok, egzakteman, nou klike, nou kite l la, nou prale nan Chroma key. Chroma key ki kapab, ki pral pèmèt ou retire fon vè la. W ap klike sou li, w fè yon klik sou Chroma key. E efektivman, li parèt konsa, w ap klike anlè kote ki di habilitar la, nou wè nou klike la. Efektivman, w klike, nou wè li tou ale. Kounya la, ou pral fè prochain. Ok, nou pral fè yon ti play li tou piti pou nou montre w sa ke nou vle nou fè a. Wi. Nou wè? Ok. Ok, kounye a la, sa ke ou pral fè kounye a la, pou kapab mete l byen, ou pral klike sou menm bouton s'abonner ankò anba la, nou klike sou li. Kounye a la, ou pral chache direksyon ou vle mete l. Ou ka fè yon ti agrandi l tou, si w vle, wè. Ou mèt dwèt ou poze sou li la. Epi wè, ou ka agrandi l, wè, ou jwe l konsa, ou jwe l avèk men w, wè, ou ka agrandi l. Kounye a, ou pral chwazi kote ou vle mete l la. Si w vle, ou mete l la. Ok, ou kite l la, epi ou fè ok. Ann al wè kounye a la. Nou wè jan l parèt. La nou gentan gen bouton s'abonner nou la. E, jan ke m te di nou mezanmi, se konsa bagay yo ye. Nou konnen nou pap nan pran tan avèk bagay yo pou l pa twò long. Se yon ti bagay tou piti. Nou konnen ti bouton an, ti bouton bagay la, ti bouton s'abonner a vrèman resan. Alò se konsa m moutre nou, konsa tou nou menm ki entelijan tou, nou ka mete, nou menm ki entelijan nou ka mete plis bagay ladan l tou, nou konprann, nou ka mete plis bagay. Se la nou rive avèk videyo a mezanmi, nou pap pran plis, nou pap pran twòp tan avèk sa mezanmi. Se pa yon bagay ki difisil mezanmi, nou gentan wè sa m fè a. Ou konprann, m pral fè yon ti play li ankò pou nou wè, ou konprann, m pral fè yon ti play, ou konprann, nou wè jan l parèt. Nou wè, se konsa. Jan ke m te di nou mezanmi, se la nou mete fen a videyo a. Ti bouton an vrèman resan, wè, n ap fè yon ti play li, wè. Se konsa l ap parèt nan chanèl YouTube nou an, wè. Aprè sa, nou pa bezwen al nan itilize pa blan, mezanmi. Sa byen resan. Gade byen pou nou, mesye, li byen resan. M di nou, kote nou wè foto a, se la nou pral met logo nou an. Ou konprann? E nou menm tou, nou menm ki se entelijan, nou konn kijan pou nou fè l. Alò, se yon eksperyans ke m t ap montre nou, se yon, kòman m te ka di sa, se yon bagay ke m t ap montre nou. M kwè ke nou konprann e n ap wè sa ke m fè a. N ap ka fè l tou, nou konprann? Yon ti bagay byen resan li ye, n ap di nou mèsi a ou menm ki t ap gad ti videyo sa a. M kwè ke l ap rete w byen. E ou menm tou ki t ap swiv videyo a, n ap di w mèsi.